kichòy. Li moute sou tèt kamyon pou l fè tout bagay. Sa vle di fò yon nèg ki menm jan avè l. Papa, li pa moute, sa vle di li te madan Sara. Madan Sara? Sa k madan Sara? E pa ti bèt m konn nan tele y ap k ap kwit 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 yo? Moun ki sou tèt machin yo, yo pa toujou kontan jodi an. Ah, kounye a ou ka fè m diksyon? Enben, mwen, An men pa pou sa nou, ou mete nou lekòl, papa. Pou sa nou mete nou lekòl? Fò nou respekte m tou, wi. Koupe. Papa, ou fè m, papa, ou fè m pè, papa. Tonnè, papa. Men fò m ta jwenn yon bagay pou m voye w ale, wi, m gentan voye l ale. Nou poko ale esplike nou. Ou dekwoke ou ka fin, tanzantan l ap ba nou ti bout, epi nan fè yon bagay, epi l ap. Wi, mèsi, men zafè cho, wi, men nou te di. Limyè sa, non, limyè sa. M t ap choute nan solèy, limyè sa ap fè m. Ou prè, ou prè? M prè. Ann chita non. Konsantrasyon. Aksyon. M pa bay fin di w, m pa fin. Mwen ta pale. Sa m te dènye pawòl m te di a m bliye li. Ha, papa. E dènye limyè a sou mwen. Son limyè k ap yon moun.